Konprann jan misye ap pale la? Èske m di nou sa, nou ka mache pou pran nou? E nou se byen nou. Oh, pou danse ou pran mache. Se vre, Belo pa t sipoze pran pou l al mete m nan vye kay sa. Men, m panse zanmi m ou te ye, te gon jan pou t ap pale ansanm avè m. Wè la, w ap imilye m, w ap desann mwen. Ok love, m pa gen pwoblèm avè w. M gen pou m envite w lakay mwen. Paske trè byento m pral nan yon lòt kay. Ok? M pa imilye w non cheri, mwen jis fè w wè yon reyalite. Fò w ka panse se imilye m imilye w. Wè si m ap pale avè w dous, m ap karese w, m ap chouchoute w, w ap toujou ret kote w ye a. Ou p ap janm fè okenn avan. Paske w pral di tout zanmi w yo wè w gen, ou pral menm fyè ke w gen kay. Bon zanmi w ap vin lakay w vin chita bay blag ansanm avè w, nan nenpòt eta w ye a, w ap toujou santi w alèz wi. Ok, m konprann. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Ok. Bòs la fin pale, deplase non frè. Bòs la fin pale kisa? Wè depi m pa jwenn misye, m ap pran nou youn. Ebyen wè m ap pran misye ankò epi m pran l. M tou di n sa tande. Ah, bullshit. Bann egare. M ap rive sou nou. Ou ka sòlda ou menm. Konsa. Fèmen dan w la. De kèk jou mwen anndan la ou menm, yo poko vin di anyen pou ou. Konsa nou dakò kounya? E wi, m pe bouch ou la. Ou deja fè frekan chèf deja. Eben, lè w gen lòt kay la, m al lakay ou, m al pase yon jounen ansanm avè w. Eben dakò alò, se te yon plezi. M te kontan wè w. N a pale. Ok. Dakò. Bye. Mesye, Sisi ap demoutre m li pa fache e m wè l byen fache. Li fache anpil wi. Bon, lè ka m pa gen lechwa non. Bon, m al gad kote m wè Julio pou m lage bagay sa nan kòlèt Julio. La menm Sisi rete, humm. Kòmandan. Pa pran pawòl non frè m. Pa pran pawòl non men nèg la. Misye malelve twòp. Sa w genyen ankò frè? Fon ti rapwoche m ba l silvouplè. Sa w genyen? Bon, m vin kote w, m ap pale ansanm avè w de konsènan de sè m nan, lanmò sè m nan, mwen bay mwen nan men nou va. Men se bagay awogans ou bagay frekan w ap regle. Yo fout ou yon kote zanmi. Oh oh. Men kòman m pale avè w kòman fò w tande m. Eh, pa okipe misye, lè n ale, chèf di. Tale, tale. Sa w genyen? E nan sitirans sa a. Ou ka fè m kado men m ka rele moun lakay mwen. Ou pa t konnen w t ap gen bezwen moun lakay ou. Ou t ap konnen w pa t gen bezwen. Ou te konnen w t ap gen bezwen. Ou fò m rele yo pou m di men kote m ye. Mwen pa gen moun ki prezante pou ou menm wi. Zanmi. Men papa. Bay misye, bay misye, bay misye bay sa vit pou l fè l. Fè rapid e ou. Men kòmandan men li gen kòd bon m pa konn kòd ou. Sak pase misye lal cho la li menm. Bezwen soti, bezwen soti. Ey san fanmi sa ki anndan an, yo poko vin di anyen pou ou la non. Menm yon chyen pa parèt pou ou la. Bon nou pa menm rele moun lakay nou, yo pa konn si m la, yo ka konnen m mouri wi. Fè rapid fè sa w ap fè a. E zanmi fè vit, fè vit. Fè misye ap vin tande radòt anndan la. Ou menm, e transfere y ap transfere w wi. Sa m fè chèf la? Nan semèn nan y ap transfere w. Bon, rejè sosyal sa, la nou chache anndan la. M rele pou vin chèche nou wi, pase pil, pil vakabon sa anndan. Nou anmède moun. Wi alo? Sa k gen la cheri? E kote w ye la? Si w pa twò okipe, fon ti rive kote m nan pòs la silvouplè. M bezwen. Zanmi, e pa stil non te bon fè. Anben oke, dakò. M ap retann ou kounya la. Ti pòs pi ba a la. Anben oke. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap retann. Fè misye bay telefòn nan menm. Zanmi nou jis sa bay. Pandan w ap pale de ti pòs la, ti pòs, kote w ye la, ou pa konn pou konbyen tan w la. Yo fouke grenn yo, yo frekan twòp. M ba nou pwoblèm nan. Bòs sa, se ou fè m pa fè tèt misye la, wi. Kote w jwenn ti kòk pye kokoye sa yo k ap vin fè makak la, vin fè makak devan nou la. Se sa k fè m di m ta veye mesye. Mesye nou nan game nan m pot esplike n game nan. Ou konprann? M konprann. Motherfucker sa te gon misyon pou m te fè tèt Sisi pou li. Mwen menm ansanm ak nèg yo rele Sizo. Ou konprann? Misye pran kòb li l mawon. M pa chalè non mwen menm. Mwen e game m fè mwen menm. Men nèg la pran kòb li l mawon kòb li. M pa ka fisye pou sa non. Nou konprann game nan deja. Nou konprann? N ap fin fè deal la, n ap fin fè misyon an pou motherfucker a. Ap bay presyon la. M te ka fè n fè tèt li la wi. Men m poko ap fè krim kounya. Nou konprann? N ap fin jere deal, n ap fin jere misyon Sisi an. N ap fè tèt li oubyen n ap fè l vin avèk epi. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou wè mwen menm, fò n fè kòb. M rele Steven G. Ou wè Steven G sa pa manje anyen frèt baz. Alèz. Bèl mic. Nou konprann? Ou apre n fin fè deal bagay Sisi an. N ap tou al nan bouda misye, n fè tèt misye. Apre sa, nou pran ti kòmandan yo, zòn nan, nou sipoze viv nan zòn nan alèz. Kè poze. A yon ti kokobe li ye, ou pa wè l ap vin kote w, li pa menm mache avè m. Tanpri, nèg sa yo kado m, tande. N ap montre w kijan gang fèt, tande. Tanpri, mesye, wè nou pral bèl la. Fò pral antre nan baz la, tout nèg pral. Anben, bòs sa pa gen pwoblèm non menn. Bèl may. Yeah. Sa ki bay pwoblèm la menm nan zòn nan. E konsa wi. Vagabon monchè. Vagabon sal. Fout yon kote la. Kèt men. Yo pa dat m chita la non menn. M pa janm wè misye non. M pase tout bò lakay li a m pa wè l. Lè konsa kay moun li ye. E meri zòn, meri zòn, meri zòn. Kounya la lè w pa al lakay li la, li pa wè w, li tonbe plenyen, o wi, o, w ap pran pòz ou zanmi m, ou pa zanmi m vre, ou pa janm vin wè m, sesi sela. Men m pase bò lakay li a menm wè m pa wè l. Lè ka banm koze m la wawa, petèt li ka pase nan mwen an kòm e meri zòn nan li ye. Monchè, avan m anba a, papa, m ap gad yon seri bagay anba a. Bagay sa ap itil nou anpil wi. Ah, ta mete m sou kou! Tankou, m gen dwa bezwen ti bagay pou met lakay ou, papa. Ou konprann? M gen dwa bezwen ti bagay pou met lakay ou, sa ap itil nou anpil. Ou konnen m sou sa, monchè, ou konnen m bezwen. Jan m ta bezwen la. Monchè, monchè. Bon, men m ale. Konbyen konsa? M te machande, m pa ka m pa t machande non, m te fè, m fè madanm mwen al pran. Kòman madanm yo? Sa k pase? Anfòm wi. Anfòm wi sitwayen, sa k pase? Pou ki koz ou vin la? Bon, kòmandan pa m. Sa k pase menm? Monchè, m gon nèg la, y arete l. M pa konnen se nou menm, kòm m wè nou k sou pòs la, y arete l, m pa konnen si m ka wè l, m pa konn sa misye fè. Depi kilè, depi kilè y arete misye? Maten an la misye rele m, di y arete l. Kòm m jwenn e ou m jwenn la, m byen kontan, ou ka fè m wè misye. Poko, Eddy, avan tou, misye moun pa w? O wi, misye mwen konèt misye. E fanmi rejè sosyal sa m wè k anndan la? Bon, ban m di w yon bagay, jan m wè ou menm ou se yon nèg ki modere, ou se yon nèg ki poze, kòman misye fè awogan konsa? Bon, konnen misye zanmi m li ye, tout moun pa menm fason, pa menm jan. Ah ok, misye se zanmi w, pa fanmi w, ok, ok, m ka konprann. Ok. Ebyen kounya la espwa misye se sou ou li ye ki fè misye ap make mache make chèf dega konsa. Avan yè misye rankontre avèm papa. Sim fè menm jan a misye m aretel deja. M tap gentan arete misye. E pa jodi a m tap fèmenl la non. Depi avan yè misye tap anndan la. Men gen yon bagay yo pa respekte chèf. Ou konprann? Lè sivil ou ye, lè wap pale a chèf fò w konn kijan wap pale avèl. Epi fè misye aprann respekte moun. Bay misye edikasyon tande frè m. Paske rejè sosyal sa pa kab lage l nan lari. Ou konn nèg la ti jèn li ye, gen dwa pa panse, pa reflechi pou respekte chèf men mwen menm m konn prensip lalwa, m respekte lalwa depi yon chèf ap pale avè m m konn kijan m pale avè l. Ou konprann mwen? M pale a misye menm. Men misye menm ou konnen sè l la vin mouri, ou konnen li konnen fason l mouri a, li doute, li vin pa li pa vin pa gen respè pou pyès moun. Menm mwen menm pafwa, m konn mande misye eske l bwè l bwè. Ebyen frè m, al gade la pou wè misye anndan la. M pap ba w manti m te prèske fè dosye pou misye, paske anndan la m chaje nèg. Si w parèt la, anndan la m chaje nèg, anndan la chaje nèg. Se kounya la m sot pale ansanm avèk chèf nik la, m sot di li fò m fè yo fè transfè pou nou la, paske gen twòp nèg anndan menm, anndan an boure twòp. Nèg y ap rele anmwe chalè epi lè yo nan lari a, yo pa vle respekte tèt yo. Misye la, ou mèt al pale a misye epi wa retounen kote m. Papi, m pa wè w nan kay la menm non. Ah cheri, e chita nan kay vire tounen an, pa itil anyen non. Gon bagay ou t ap di m? Wi papi, m bezwen w bebe. Men pale avè m non, m ap tande w wi. Bebe, ou te di m konsa w ap mete m nan kay kote m ye a, apre kèlke jou w ap retire m ladan l, w ap chanje m kay. Men w pa janm di m anyen. Talè a m sot mennen Love lakay la la, o Love mande m o èske se kay mwen gen la, o li pa gen kote pou l chita, o kay non pak kochon m ye, o m pa gen kote pou zanmi vini pou chita pale ansanm avè m. E se sa ki pase. E nou pral tcheke tout bagay. Si se kòb, n ap fè lajan. Anben mesye pa chita kanpe bagay la non, ranse la non. CNJ, sa n ap fè? Yo, yo, ou di m konn manzè deja. Yo, m ap vire anlè a. Anben mesye, la m ta manke banka avèk manzè. Lè fin kòb nou bezwen pa nan bay, vin fè fo film la non, lè trap prat m ap fiziye n tande mesye. Mika, sa k pase menm? Avè w anndan prizon, sa k pase menm? Ah, bagay la tounen terib pou mwen la. Konnen, sè m nan ki te mouri an, li t ap fè jeu de sou li, bagay sa yo. Kounya la, nèg yo te di m y ap rele m. Yo pa janm rele m, n ap vin kote yo, m ap pale ansanm a nèg yo. Men pa rapò de diskou m wè nèg yo ap ban mwen, m pa ka konprann pawòl yo, pawòl yo nan vè. Kounya mwen menm e sè m ki mouri, m bezwen antere sè m, bagay sa yo. Baz mwen ban m ti pawòl. Ou wè depi a chak fwa w pale, fò w konnen ki jan w pale. Lè w ye w awogan, w awogan la, si w wè w fè mwen la baz mwen, m ap fè tou sa m konnen pou m lage w, men lè w wè chèf fò w konn ki jan w pale a chèf, ou pa chak jou m pale w wi. Akò, e pa sa men, men, mwen, se pa sa ke li ye, bon m di w, pou m byen di w tout bagay, men, ah, sa m ta di w la, sa m ta di w, paske li cho. M pral pale a kòmandan an, kòmandan an di se zanmi m li ye, m fè tout mwayen posib de mwen pou m fè misye lage. M pa renmen non, paske kòmandan m nan pale avè yo, bro, t ap boure sèvèl mwen, kounya la m pa, menm tèt mwen m pa ka kontwole li. Mwen, degaje fè sa pou mwen, paske m pa ka ret ankò. Papa, anndan pa tande, fò w konn kijan w ap pale a chèf ou. M konnen, m konnen antre a pase. Awogan, awogan pase w pa gen. La kounya la pa gen awogan ankò non. Ok, ok, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Anben ok, m pral pale a kòmandan Ayiti. Anben dakò. Misye, misye k ap fè jès la wi menn. Jan nèg sa yo kriminèl menn, nèg sa yo te ka tou fizye misye la wi. Pou lè ka wè, m pral pale ansanm a misye pou l pa fè erè sa ankò. Lè l nan game nan pou l fè m konnen l nan game nan. Aprè sa nèg misye ap mouri frèt, misye ap mouri mal menn. Shit man. Li pa fè de nève m menn, li pa nève m menn. Ba nèg yon fucking misyon menn pou nèg regle mwen menn. Nèg yo pa janm vle fè misyon menn, nèg yo ap pase m nan tenten menn. E mwen m ap pran cho menn. Men kounya m sot kwaze a nèg a la, nèg la ap pase m nan tenten menn. E l pwomèt mwen l ap tire m. E l pran 2 ti egare met avè l, o l ap ban m misyon. M ta swete misye ban m misyon sa a wi menn. Ay, m santi m santi m ta manje misye la wi menn. Se m santi m syèt. Pa son bon jounen non. Kyèt, fò m mache pran misye paske game nan pa bon mwen non si m ap gade kanpe gad misye lanje. E si m pa pran misye, misyon m nan p ap. E si m pa gentan pran yon nèg pou misye la pou m montre misye ke m pa lan griyen dan, pa gen anyen serye k ka fèt. Se fò m pran yon nèg pou misye, pou misye santi, misye santi travay la ke mwen m vle fè l. E kòb mwen deyò, misye ap gade m, li manje kòb li, gaspiye kòb, pa p regle anyen. E mwen, m la pran cho. M gon sèl grenn pwoblèm nan tèt mwen la. Paske grenn nan di m yon bagay, m gen enpresyon paske m genlè ta sanble l vle retire m nan djòb la. Men kisa m pral manje apre? Kòman m pral fè viv? Si se sa m ta panse a. Oh, m p ap ba w manti. Yo, m t ap, kè m t ap fè m mal pou misye menn. Se misye konnen m pa jwe, m pa jwe menn. E ke mwen lajan m depi se lajan m ki pasyon li k fè m ap byen dòmi. E san lajan m pa alèz menn. Bon mwen san lajan m pa alèz. Se misye pa ka fè m pèdi resous mwen menn. Paske li k fè m viv. Aksyon. Oh. Tann mwen, m twouve lòm sa trè frekan wi. Ou oblije pouse m? Non, m pa, se paske m pa konprann sa w di m nan. Kòman lò lò di w nan tou rat m mete w, kote m mete w la l pa bon? Ou pa wè se nan tou rat ou mete m? M ap pale ansanm avè w an dous ou dòmi pran m chita sou ou pouse m. Mwen kwè ou wè kote ou mete m nan pa bon. Sa w di m nan, e sa w di m nan? Men l pa bon bebe. Li pa bon? Bon lò zanmi w konsa l pa bon l mete w lakay li? Sa w di m w ap di m la kounya? Kòman pou l mete m lakay li? Avèk love m te marye oubyen avè w m te marye? M pa konprann anyen non. Moun Pòtoprens sa yo tan yo fout soumoun, tan yo renmen foure djòl yo nan sa k pa regade yo. Sa e soumoun li rele? Epi m ap chache la papa. Wi, soumoun menm. Kòman w fè pou l ap foure djòl li nan bagay ki pa regade l la? Men Belo, ou pa wè kote w mete m nan l pa bon tou? E paske w pa janm gen zanmi ki vin lakay la pou wè nan eta sa wi. Ou mete m nan yon tou kochon, yon tou rat wi. Jan de fanmi kokorat sa yo, m pa dwe antre ladan yo. Ah Belo, jodi a w ap trete m de kokorat. Mari m pa m nan k ap trete m de kokorat la, w ap trete fanmi m de kokorat. Ou te konnen m te kokorat ou te pran bag ou met nan dwèt mwen. Sa ka rive. Aparans wi. Fòk ou ta di sa vre wi, sanwont. Kiyès ou di sanwont lan? Konbyen moun ki la? Fout manzè yon kalòt wi. Kiyès ou di sanwont lan? Ou pa tire bouch sou mwen Belo. Epi wap remèt mwen li, wap remèt mwen li, wap remèt mwen li, wap fout remèt mwen li. Sak pase w la?